Men jan de moun pou nou chèche kontwole oubyen retire nan antouraj nou si nou vrèman serye nan fè diferans sitou nan ane sa. De seri de zanmi, pwòch, fanmi, whatever, moun nou gen nan antouraj nou, k ap rele pou sèlman pran nouvèl de nou, men yo pa rele pou ede, yo pa rele pou sipòte, yo pa rele pou yo konn kòman yo ka patisipe nan kwakseswa, men yo rele pou yo ka jis pran nouvèl. E dezole pou m di w, nouvèl sa ke y ap chèche pran an, malerezman, se pa paske yo anvi lonje men ba ou, se paske yo bezwen konfime èske moun ou te ye avan an, ou toujou menm moun nan, se yon fason pou yo ka santi yo pi konfòtab. Ou dwe konnen, siksè w otomatikman pral fè yo wè fènwa ki lakay li, pral fè yo wè tenèb ke moun sa gen lakay li. So, li p ap janm bat men pou ou si w ta fè siksè. Otomatikman ou fè siksè, li pral jije ke li menm ansanm avè w, yo te nan menm nivo, epi ou menm ou leve. Une fwa ou leve, ou fè yo wè fènwa ki gen lakay li a. So, fè trè atansyon a moun sa yo si w vrèman, vrèman serye nan chanje lavi w. Ale.